man. Shit, man. Ki fucking devwa sa mèt la bay la pou analize yon grenn ze? Sa ze ye? Ze non maskilen de choz. E sa pou li ye. Ze non maskilen de choz. Ze non maskilen de choz. E sa la pi pa ka lòt. Mèt la fòkè, mesye. M pa janm wè Tantann menm non, man. Misye pa vin lekòl, tèt chaje. Kèt! Fò m al chache konn ki devwa yo te bay wi mesye. Paske yo te bay devwa, men mèt sa toujou renmen bay devwa. Fò m al jwenn devwa. M gade kot devwa a ye. Antouka, Tantann ap pull up sou mwen men. Misye ka ede m nan devwa sa, paske misye pi entèlijan ke mwen, men dèfwa l sòt tou wi. Devwa a epi fò m fè nòt pou, fò m fè nòt men. M pa ka pa fè nòt pou devwa a menm. Afè pa fè nòt la e jwèt. Ou Snelson wi yo di w. Fò m travay plis. Sa k gen la menm? Snelson. Ah, poze Tantann. Ki devwa mèt la bay la la? Ah men, mèt la bay yon devwa frè. Yon devwa fòkè. Hein, ki devwa? Nou gen pou n analize yon grenn ze. Oh oh! Bagay fasil wi men. Fasil. M te konnen, m te konnen li men. M te konnen. Wè, devwa sa fasil monchè. Li fasil? Wi. Kisa yon grenn ze ye? Yon grenn ze se non feminen de choz. Non maskilen de choz li ye men, ze papa. Non monchè, pa tande. Non maskilen de choz. Tande pou wè, ze l fini pa e. Tout non fini pa e, e feminen yo. Non feminen de choz li ye papa. Dèfwa l konn maskilen tou wi. Ah monchè, se lè l gen myèl maskilen papa. Bon. Tout non feminen de choz. Bagay yo rèd, bagay yo rèd. Epi ou pa gen telefòn sou ou, rele mèt la. M genyen, m genyen, m ap moutre w. M ap moutre w. Pa bon se manti, hein. Ou pa bon, elèv mwen ye, mwen pi fò nan sal la, wi, men. Ann rele, ann rele mèt la, rele mèt la. Ann rele misye. Alo mèt la. Wi men, ok, ok, men, pale non, pale non. Yo mèt la, kote w ye la? M di w yon bagay. Ah, bon, m di w yon bagay. Ou bò wout la la? Ebyen mèt la, n ap vin kote w tande. M gon diskisyon m ap fè avèk Tantann la, m di l yon bagay li pa vle kwè m. Ah, ou kwè ou k sòt? Ebyen, ok, ok. Nou pral kot mèt la, w ap tande sa mèt la di. Nou prale. Ah, ou pi sòt monchè. Ou pi sòt. Ou kare, mwen tou ba w devwa. Menm si gen pafwa yo pa bon, m fè zewo. Ebyen, ou konn ba yo, yo fè trè wi. Zewo pi mal wi. Ah, gen lè w fou. Tan m fè zewo pito m te fè trè wi. Trè a m ka fè l tounen en wi. E sa w pa janm pa pole m nan telefòn pou anyen serye men. Anyen serye. Aprè m di w 4 fwa 3 ou di m 16. E 4 fwa 3 bay 12. 4 fwa 3 bay 12, 2 fwa 2 bay 7. Angèt, m pa chonje non. Men nèg sa yo kreten anpil. Oh! M vle wè nèg sa yo nan sal la non mesye. Yo, yo, men, mèt la toujou poste l la. Manti. Mèt la. Eh, pa mèt la. Eh, gen la mèt la. Mèt la. Gen la elèv kreten. Mèt la, sa ah, nou la, mèt la. Bon mèt la, bon mèt la, nou pi fò ke ou. Nou pa pi fò ke ou. Ok, ou sou pa pi fò la. Ok, talè, mèt la. Ou ban nou fè yon devwa, menm ou menm ou pa ka fè. Mèt la, ou ban nou fè yon devwa, menm ou menm ou pa ka fè. Wi, mèt la. M va poze yon kesyon. Ou ban nou analize yon grenn ze paske ou pa konn kisa l ye. M di misye konsa, ze non maskilen de choz. Ban m pale non, ban m pale non. Mèt la, m di w konsa, depi non an fini pa e, se feminen l ye. Ou pa tande ze, ze fini pa e. Wi. Ze, e, ze, e. Wi. Trè byen, trè byen. Wi. M pa di w. M pa di w. Mèt la, kisa ze ye mèt la? Ze. Lè w ap analize ou analize m pa konn sa l ye a. Mèt la, ou mal pati. De koulè, li ka gri oswa blan. Ze, maskilen ou feminen? Paske w pa janm konn sa k anndan ze a. Rete!